jodi an, nou vini pou nou fè yon tutorial pou ou ki pral pale nou de yon opsyon ki pa yon aplikasyon, ki se yon opsyon ki soti anndan aplikasyon WhatsApp lan, ki anpil moun gen dwa tande pale de opsyon sa, men ki pako gen okenn feedback de sa, ebyen ki se broadcast. Broadcast la, se yon mo anglè nan lang franse a ki vle di difize, epi nan kreyòl la ki vle di emisyon. Oubyen tou ou kapab di gaye, sa vle di lè w gaye yon emisyon, yon bagay ke w ap pataje. E li gen yon diferans antre lè ou fè yon gwoup WhatsApp avèk lè w ap fè broadcast la. Kòman ou kapab jwenn opsyon sa? Ok, m ap kòmanse avèk nou. Ou jis ale nan WhatsApp ou. Mwen retire kòd la la, yon fason pou ke mwen kapab montre nou kòman ou kapab itilize aplikasyon sa. Ok, ou jis ale sou WhatsApp, epi n ap gade kote ki make nouvèl difizyon. Ok, nan nouvèl difizyon, ou seleksyone, epi n ap gade la, mwen gen 256 non ki sou telefòn nan ke m kapab seleksyone. Prenons le cas, mwen ta ap chwazi yon non, oubyen m ta ap chwazi yon gwoup de moun pou ke m kapab mete nan broadcast. M te kapab pran Adlen JN TV ki se zanmi nou, nou ta di n ap ajoute nan broadcast. Ok, mwen seleksyone Adlen. Mwen seleksyone ankò. Ok, m kapab chwazi nenpòt moun, nenpòt moun ke ou vle. M ta pran Anòl, m ta pran ainsi de suite, atis Ana, atis Flò. Epi, w ajoute moun sa yo nan broadcast. N ap wè kote li bay ti bar ki vè la la, kòm yon ti an ble. Epi ou seleksyone sou li, menm kote a la, moun sa yo deja rantre nan broadcast. Mwen pral montre nou, mwen pral montre nou yon broadcast ke m fè. M pral montre nou yon broadcast ke m fè, ki se KM Plus Production. Ok? KM Plus Production. M pral montre nou kòman sa mache. KM Plus Production, barre de recherche. Ok? Mwen pral montre nou sa, kòman li fonksyone. Se yon bagay ki trè, trè, trè fasil, ke tout moun kapab chwazi fè yon broadcast. Ok. KM Plus Production. Sa se yon broadcast ke m genyen, mwen apèn pataje yon videyo sou li ki se, li enpòtan pou ke nou kapab aprann lang yon peyi lòske n ap viv nan peyi a. La mwen gen yon kantite de moun. Nou ka kòmanse wè, nou kapab wè Senel, Frero, Achille, Adlen, Andrike, Anòl, ainsi de suite. Sètadi ke moun sa yo, li enpòtan pou gen yon broadcast, sitou lè ou gen yon chanèl YouTube, lè w ap pataje videyo sou WhatsApp, paske WhatsApp limite, se 5 moun ou kapab bay li, e ainsi de suite. Sa vle di chak lè ou bay 5 moun, ou bay 5 lòt moun. Men lè ou fè yon broadcast, ou annik pataje videyo a nan broadcast la, epi tout moun sa yo ki nan broadcast ou a, tout jwenn videyo a yon sèl kou. Se sa k fè jodi an nou, li te enpòtan pou ke nou te kapab fè ti videyo sa a yon fason pou nou te kapab envite ou kòman ke ou kapab fè yon broadcast mete sou telefòn ou. Li enpòtan pou chak pwodiktè fè yon broadcast oubyen yon zanmi kèlkonk, olye ke ou itilize yon gwoup de WhatsApp. Paske gwoup lan li menm gen moun ki kapab di, li pa di w mete l nan gwoup, li kapab sòti. Men broadcast la, moun nan pa kapab sòti nan broadcast. Se sa ki enpòtan, moun nan pa kapab sòti. E se pa tout moun tou ki konnen lè l nan broadcast. Ok, fòk moun nan deja konn aplikasyon. Anfèt, nan sans sa, m ap ankouraje tout moun ale sou paj KM Plus Production an sou YouTube. Abòne pou mwen sou chanèl la, yon fason lòske nou lage yon videyo, pa bliye pou abòne avèk tout notifikasyon lè nou lage yon videyo, konsa pou kapab vrèman abòne sou chanèl la, pataje, epi gade vrèman tout dènye enfòmasyon ke n ap gen pou n bay, paske n ap gen pou nou fè lòt tutorial ki ap gen pou pale tout yon seri de bagay. Se yon konesans plis, e mwen menm m ap aprann de ou, ou menm w ap aprann de mwen. Epi mwen panse ke se konsa ke n ap kapab avanse. E pa bliye pou abòne sou chanèl James Louis Maire, KM Plus Production, Image des Stars. Epi konsa n ap avanse. Mèsi.